N ap pran sèvis. N ap san piti a. Maestro! Papa. Kòman w ye? Mwen la chèf mwen. Yo di m bagay ki fèt lòt jou a se ou menm ki fè l. M pa konn anyen de istwa sa yo, papa. Hein? M pa konn anyen de istwa sa yo. Pa istwa pa nan istwa sa yo. Se vre? Non. Ou fè prizon deja, wi? Wi, m fè prizon deja. Poukisa w te fè prizon? M fè prizon pou akizasyon. Ki akizasyon l te ye la? Akizasyon yo te lage sou mwen. Kisa l ye? Bagay ki te pase nan vil la, yo di e mwen menm. E m pa t konn anyen de istwa sa. Konbyen tan prizon w te fè? M te fè 3 zan prizon. Kòman w te fè lage? M te lage nan jijman. Se vre? Wi. E brakaj ki fèt lòt jou a, sou kanpis la, yo di se ou menm ki ladan l. Pa Espwa negatif. Pa Espwa pa konn bagay konsa. Hein? Pa Espwa pa konn bagay konsa. Yo di m ou fè yon reyinyon avèk 7 nèg ki sot Pòtoprens. Pa Espwa pa konn bagay konsa. Ou di w pa vann gaz ankò, donk e lajan ou bezwen. Pa Espwa pa konn bagay konsa. Ou pa t fè yon reyinyon lòt jou la? Reyinyon? Si m fè reyinyon, m fè reyinyon nan vye bout fè avèk nan gaz la. Avè m fè reyinyon, apre sa m pa gen moun ankò non. Ou pa konn Savinò? M pa konn Savinò non. Ou pa konn Klowòks? M pa konn Klowòks non. Lè Savinò te nan prizon an, ou pa t la tou? Savinò te nan prizon. Epi ou di ou pa konnen l? M pa t nan selil Savinò. Ou pa t janm wè l? Savinò. M tande de pale de Savinò, men m pa konn anyen de Savinò. Ki bò w tande pale de li? Nan prizon an. Sa l konn fè? M pa konn kisa l konn fè non. Ou tande pale de li, sèl sa l konn fè? M tande pale de yon prizonye nan prizon an. Sa l konn fè? M pa konn kisa l konn fè, bèl chèf. E ou pou di m, paske ou di ou tande pale de li. Sa w tande de li? Mwen tande, lè w nan prizon an, selil an selil, ou nan lakou benyen, ou gen dwa tande pale de yon.